m yon mesaj moute la. Talè, talè, ban mwen, ban mwen. Ban m gade, ban m gade. Ey! Woy, vòlè sa move. Yo, vòlè! Vòlè, chita, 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 chita. Kèt, men! Talè, m genlè nan dòmi. Manti. Sou ki m pou wè. Manti, vòlè, gade, gade, gade. Yo, nou pa kontan misye demen maten. Rele kouzin misye a, men. Mwen rele kouzin an. Mèsi, mèsi Bondye. Misye apwouve vre. Alo, Saya? Wi, se Lovensley. Ou wè Volontas kote w la? Enben di Lovensley ap tann li nan baz kounya cheri. Fè rapid. Mèsi anpil bebe. Yo. Kè m kontan men. Y ap voye misye pou mwen. Zo. Yo, brother. Yo, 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 yo. Tèlman kontan la baz. Pa pase m brother. M kontan anpil men. Yo, yo, yo. Volontas se si apwouve vre mesye. Yo, chak jou misye ap pale sa nan baz la, misye ap di l pa ka tann kilè pou imèl li tonbe non brother. Jodi sa wè, pandan telefòn misye nan men m, ou wè imèl la tonbe men. Kontan anpil men. Yo man, yo, chet m ap touye pou di misye ale la e vre. Man, kilè misye pral sèlman? Yo man, men jan misye djòlè men Volontas men. Yo, misye nèg ki djòlè vre. Èske lè misye ale, èske misye ap toujou chonje nou? Jan n ap pase mizè avè l nan baz la? Ah, ou fè yon bèl ide la wi. Wi. Se depi sou vant misye fò wè sa. E depi sou stil li. Vant li twò laj, ou bliye m panse pitit te ale. Ou pa mache fò di se yon ti dyaspora ki fèk desann. Yo, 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 yo. Enben, e si misye ale menm kounya, e si misye ap chonje nou enben? E a sa n kalkile la, paske mwen toujou di w, se lè moun nan avè w la, moun nan montre w li renmen w. Epi lè l ale frè m li bliye w. Yo bò sa mwen m gon ide. Yo, se depi sou fal misye frè m. Yo bòs, wè la, wè, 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 m ap gade imèl la la, m gon ide. Sa n ap fè? Tout ide m se siprime l. Vwala! Siprime l. Sa m fè, siprime l. Stop it, m pa ka wè l devan m nan la. M pa ka wè l. Yo wè sa, misye zewo wè sa. Fini. Yo, enben, se lè misye vini kounya, paske nou te di kouzin misye a nou bezwen l, enpòtan. Se lè misye vini kounya, sa n ap di misye? N ap prepare may monchè. Bon, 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 ou konnen mafya nou ye. Enben. Kòt sa nou pa ka jere a. Enben, dan e bòdè. N ap tann misye. Pa pale fò. Love. Sa k pase man? M pa kontwòl ou menm non. Ah, demen maten m ta vle gon bagay lakay mwen la menm. Ah, gade, yo, depi lè misye fin gen ti fanm sa fè, misye kraze baz brother. Ah, fòk mwen, ah, fòk mwen. Yo, kòman n ye la? M wè nou blanchi, m gon 500 goud la. Men zewo, kòm toujou. Sa fè, ou konnen, ou konnen mwen, ou konnen mwen menm. Ede m gen nan m pap ba nou mesye. Ebyen sa w fè pou nou la bòs sa? Yo. Pou sa e pa nou nou ye. Sa w machann kilo bwa la? Oh shit, la ka gen bon ti bagay vre. Ann al vòlè. Manje sa, manje sa. W ale? Ebyen ok pi gason m. N ap tann ou wi. Se sa k fè m di w gwo fas sa se yon djòlè a. Misye pa ka pase mitan nou menm. Yon djòlè li ye. Gade wè, gade, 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 gade wè. Ou pa e fal yo di w wi. Gade, li pa ka pase menm. Fal li lo bwa pou ale. Yon djòlè misye ap soti. Ok la. Woy. Men tonton misye ap rele li. Woy. Woy, tonton misye ap rele li. Woy. Pa pran apèl la non. Sa vle di misye ap pati vre? Non, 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 pa pran apèl la men nèt se dòt ou la. Enben, sa n ap fè menm? Men tonton ap rele l. Ok, men apèl la koupe. Sa n ap fè kounya? Talè, talè menn. Sa n ap fè monchè? Ban m yon ide, ban m yon ide. N ap bloke l. Yo. N ap bloke l. Fè, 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 fè. Bloke l. Yo, yo m bloke li. An bèt. G, N L I. An ka pati vre fal. Menm. Gade depi tan dat nou nèg al achte yon bagay pou nou. M pa di w. Kounya la moun al achte ti bagay pou nou la pou moun manje moun grangou wi. Li di w oh, tann dat l pa janm di nou. Ou panse nèg sa si l fin moute avyon nèg sa ap sonje w? L ap bliye nou nèt wè. Se depi isi li menm konsa ap bliye nou. Yo di w se dòmi ki moute w kòman lanmò ap ye. E depi la, se pa ka pati menm nan baz la brother. Sa la, la avè nou frè. Misye ap pati vre wi. Wi. Gen la, se la Lagonav. Lagonav, kote ke lòt bò mòn, gen la wè misye pral fè. Dèyè mòn yo. Dèyè mòn. Paske mwen vant la ti jan gwo, pou misye ka kouri. Pou li sexy. Oh, oh. Men bouboul ap vin anba, men vant. A li, wè la, li gen yon pati vre, lòt bò mòn. Dèyè mòn nan, li pral pati. Ann ba nèg la pas papa. Nèg la e frè m li papa. Eh, ti mesye, jere may nou, konprann? Oh, mwen m gentan manje mwen. Jere may nou, konprann sa m di w la. Bon patnè, bon patnè vre. Ah non, wè. Yo. Plonje, yo, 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 koulè sa gen sik. Demen maten te pran men nan men m pa gen apèl menm. An men gade non mafya, bon, men telefòn ou la nan men w, ou pè gade. E pa sèl kouzin ou mwen rele kòm apèl menm. Gad pou wè monchè. Bon demen maten videyo m ap gade. Ou ban mwen kraze baz. On vye kolò vin mwen la mwen. M ap eseye si m ka goute l kounya. Adousi. Bon, ou menm manje ou gentan sou kou la ou menm. Manman nou menm. Nou swaf depi maten m pa bwè dlo non menn. Antann nou manje ansanm. Oh, mesye. Chè bòdè, nou pa ka goumen depi w la. Vant nan twò laj. Se sa k fè nou ap goumen nou respekte w. Genlè nou te grangou la anpil mesye. Oh, kòlòn, si n te grangou. Chè, sa pa bon non menn. M ap manje yon ti mo, w ap manje si m te grangou anpil. Pou sa m manje? Pou tèt fòlè? Pa okipe nou mesye. Nou konnen m deja, depi m gen, gen pou pa gen. Bon bagay, bon bagay, vant laj, lòt la mwen renmen w. Ou sot nan fanmi moun gen kòb. Ah, pa okipe w. Mesye, priye Bondye pou m ale non mesye. Priye Bondye non mesye. Yo, ou priye, ou priye pase m. Priye nan Bèljik ongle nou. Yo, priye Bondye frè. Ou pa priye pase m non m ap fè. Chak jou m ap priye pou ale men. Priye Bondye pou mwen tonbe frè. Yo, m pap ba w manti, priye Bondye pou mwen. Èske pandan m ap pale avè w la, priye men m ap priye men nan kè m la. Èske pandan m ap pale avè w la, priye men m ap priye anndan kè m la. Yo, Jefferson ap di mwen depi maten m ap di w yon nèg m ap priye Bondye pou mwen li tonbe men. Ou wè misye vin la, li pa fè ni de ni twa gentan pot manje ba nou. E se yon nèg konsa nou ka dakò pou vwayaje frè. Menm nan rèv monchè. Bon vye frè m frè, patnè m, kolonn mwen. Ekip mwen frè. M gentan konnen ekip la renmen m, m renmen nou tou ti mesye. Priye Bondye pou mwen. Fò m ale mesye pou m moutre nou kòman nou viv an frè mesye. Fò m ale pou m ap voye bagay ba nou mesye. Kòman sa m di w lan konnen depi an Ayiti, ou wè jan m ap fonksyone avè nou. Si m rive lòt bò a menm. M pap ba w manti yo. M pap ba w manti nou sou kè m tande mesye. Wè la sa w di a m renmen l anpil. Bon depi la ou wè nou kòmsi nou te make nou pa wè w, baz la manke w. Ou gen pou lanmou ti pou mwen deyò yon ti kola. Ou pa dakò non? Oh, ah, ok. E fè jan cheri. E frè m ye mesye. Atas li ye. E frè m ye. Mwen men vant lan mwen men. Mwen apèl mesye talè. E ma kouche cheri kòman ye bebe? Ou bon la? Oh, tonton m ap rele m? Oh, te fè mwen pa gen anyen non, te fè mwen disponib, mwen entènèt mwen ouvè nòmal wi. Sa k pase? Ah, fò ti deplase? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Se fò ti tann mwen la. Ok, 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 ok. Ok, frè m. Yo, sa m te di la? E pa kouzin m te tonton ap rele la? Wi, m te tonton ap rele l. Woy, nou cho. Tonton sa sou moun li menm. Ey, sa n pa di misye? Ey. Bous, m deplase wi. Wi. Sa w di m la? Femèl mwen tonbe. Anmwey! Mesye! Mesye! Men sa m t ap di nou an, Men sa m t ap di nou an. Yo, sa w konnen? Yo, kòman l ye, kòman l ye? Imèl mwen tonbe. Woy! Men sa m t ap pale avè nou. Imèl mwen tonbe, mesye. Sa w di m la, brother? Enben bon. Hey! Yo, frè! Yo, frè, frè, ou di m mwen menm. Men a tonbe talè. Men n ap ale. Tande, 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 tande. Yo, demen maten, stop, se m kite moun lakay mwen. Yo, mwen jou ba lakay la men. Yo, mesye, tande, tande. Ah, bonjou, brother. Mwen jou ba lakay la men. Yo, m ap di w talè. Mwen di nou bagay konsa, men mwen jou ba lakay la men, monchè. Paske demen maten, m pa wè menm lakay la men. M ap di nou ankò, brother. Non, ok, pa fè non. Mesye, sa k pase? Kòman sa, m pa konprann sa nèg yo fè la. M di nèg yo yon bagay konsa, epi nèg yo kraze baz mwen, sa k pase? Sa k dwe pase? Kèt, mesye. Èske w wè nèg yo fè boulon m la menm? Jan m panse nèg yo pral kontan avè m menm. Waw! M pa ka konprann. Ey, epi tou, kòman tonton m fè ap rele m li pa ka jwenn li? E pandan se tan se enfòme disponib. Ban m gade yon bagay m wè. Oh, kòman fè nimewo wè tonton m nan, nimewo tonton m nan bloke? Oh, sa k pase? Telefòn nan, se nan men Dwamal nan telefòn nan te ye. Sa k pase? Mwen nimewo a bloke. Oh, nèg yo bloke. Mwen gade yon bagay nan email mwen mwen ankò. Email mwen tonbe, li pa sipoze moute sou telefòn mwen an? Sa k pase? Oh, m pa wè anyen non. Bon, m al gad nan spam pou m wè. Kòman fè m pa wè l nan spam? Oh, apa m wè email la moute nan bouyon. Ou kwè nèg yo t ap fè m aksyon sa? Telefòn mwen pa nan men lòt moun. Demen maten telefòn mwen pa nan men lòt moun, nan men nèg yo konn ye. An m pral pou nèg yo.